Epi w bon, w pa yon sèl afè, w pa di pou. Anndan pou ta rantre la. Non, m pa konn poukisa. M pa konn. Non, m pa pase devan, sèl avoka sa m pa konn. Kòman eksperyans prizon te ye pou ou? Bon, monchè, m pa konn, m pa gade de sa, m di sa yo fè sa pou mwen, se ti, yo rele m, yo rele m, mwen di sa m fè, m di sa yo arete m, tout sa. Ou di yo poukisa yo arete w? Wi, se ke yo arete m nan Arimay. Arimay a vle di machin ap chaje. Men nan Arimaj la, kisa ki di nan Arimaj la menm? Fòk klè ansanm avèk nou. Bon, m pa konn kisa m fè, m pa konn, m pa konn, m pa nan tèt a moun, m pa nan goumen, m pa nan tire wòch, m pa nan anyen, se ke pandan m ap chaje machin mwen nan bò Kwadèboukè a, se ke fè Arimay yo arete m paske m pa konnen. E kòman eksperyans prizon an te ye pou ou anndan? Bon, prizon an di anpil. M pa byen vizite nan prizon an. Epi yo pa leta ban m manje, m pa manje, bagay grav nèt. Kòman tretman te ye? Bon, e m malad nan prizon an. M mèt di m malad nan prizon an, e Bondye ki sove m. Paske m manke mouri nan prizon an, e Bondye ki sove m. Avèk leta tou. E si w gon mesaj w ap voye bay jèn gason ki deyò yo, se kisa l ye? Bon, sa m te ka di yo, fò yo poze, pase prizon an pa dous. E sa vle di fò nou trè pridan pou ti jèn ki deyò yo, fò yo poze yo. Epi pou yo poze yo, kisa m ka di? Men se ki kote ou te soti menm? Bon, mwen menm se nèg Site Solèy, m ap brase Gérald Bataille, yo mare Gérald Bataille, e yo mete m nan prizon, lè m lage la, e nan zòn nan m ap tounen paske e la m fèt, e la m grandi. Kijan w rele? M rele Romario. E ki mesaj w ap voye ale bay komisè di gouvènman paske nou wè, ebyen, nan sa w te ye a la l retire w. Ki mesaj w ap voye ba li? Bon, mesaj pou m ta voye ba li a. Komisè a rele Elder Guillaume, komisè Pòtoprens. Bon, e sa m ta di komisè a paske mwen te nan prizon mwen lage, e mwen pral lage la, e sèke lè m lage la, sèke fò l ta fè yon bagay pou mwen, paske deyò a pa gen anyen paske. Men komisè a gentan fè yon bagay pou ou, l mete w deyò. Menm si l mete m deyò, men lè m rive deyò a fò m ka gon aktivite nan men m pou m ka jere tèt mwen, pou m ka pa, pou m ka pa nan seri de bagay, pou m ka pa tounen nan lari ankò, pou m pa tounen nan. M di Bondye mèsi m pa pase nan mitan yo. M pral jwenn moun, m pral jwenn fanmi m la, 5 è sou. Èske fanmi w pa t abandone w pandan peryòd sa a? Yo te toujou vin wè w nòmalman? Yo te toujou vin wè m, yo te toujou pot bagay ban mwen. Wè Donald la? Voye yon mesaj non bay jèn ki nan lari yo. Ah, m di jèn yo pran kouraj devan a, pran kouraj, men sèl sa, wi, pou tèt yo pou yo jere, si yo vin la, e yo pral konnen mwen menm depi m gentan andeyò mwen, pa aktivite pa m pral regle. A m gen de timoun e mwen k ba yo manje. Yo pa sou kont mwen, yo pa sou kont moun nan man. Nan men manman pitit mwen yo ye, anndan Dèlma 19. Mèsi. Mèsi. Ti koupe. Kisa k te fè w pran prizon menm? Sa k te fè m pran prizon an, se paske se yon ekip moun kote m te rete a, yo te pa trete m, yo akize m yon bagay vòlè, vòlè, ki fè m pran prizon. Konsa w rete w pran prizon? Wi, konsa m rete m pran prizon. Depi 2022 ou pa janm pase devan jij natirèl ou? Non, mwen pase, yo te rele m, apre sa yo chaje m, yo te voye m ankò. Kòman lavi a te ye pou ou anndan prizon? Lavi a te mal pou mwen anpil anndan prizon an, paske m pa gen vizit, m pa gen anyen. Ti manje prizon an, lè yo bay li a 4 è. Lè yo bay li a 4 è, m fè dimanch. Jodi a ou jwenn liberasyon, ki wout w ap fè? Ki kote w pral? Ou pral lakay ou? Mwen pral lakay mwen. Ki kote moun, ki kote w ye? Moun okay mwen ye. W ap ka ale jodi a menm? Wi, m ap ka ale. Dakò, ou gen paran w ki vin rankontre w la? Non, m pa gen paran m. Men kòman w ap fè ale? W ap jwenn lajan pou w ale? A, e sèl sa m pa genyen, e sèl lajan m pa genyen pou m ale. Dakò. Mèsi bokou. Tretman tretman pa nòmal pou nou. Nou pa nan yon bon sitiyasyon. Men kote w te abite? Kote w prale kounye a? Kenskòf. Andeyò. Kisa w te akize w? Se bay afè tè. Nou pa konn anyen nan bagay konsa. Se timoun nou ye, nou pa konn anyen nan. Voye yon mesaj non bay lòt jèn parèy nou ki nan lari a. Voye yon mesaj ba yo non, pou eksplike yo kòman anndan ye e ke prekosyon yo ta sipoze pran yo menm pandan ke yo gen libète. Konseye jèn la yo pou pran anpil prekosyon paske pou yo pa vin la yo menm. Paske la e pa bon ditou, la pa dous. La pa dous. Depi w wè yon moun pase la, ou pase la, ou wè Bondye pa chanje lavi w pandan w pase la, ou wè lavi w pa chanje pandan w pase la, ou wè lavi w pap janm chanje ankò. Di nou non, kòman w rele? Ki kote yo te arete w? Kenskòf. Ok, kòman w rele? Nènè Nicolas. Ki laj? 25 an. Konbyen tan ou pase nan prizon an? 19 an. Bondye fè gras pou mwen, mete m deyò, Bondye fè gras pou mwen, mete m deyò. M di Bondye mèsi. Ok. Ki laj? Ki kote lapolis te arete w? Kenskòf. Kisa yo te repwoche w? Yo se afè tè, men nou menm pa konn anyen nan afè tè a, paske timoun nou ye. Ok, alò yo te arete nou de a ansanm. Kisa ki te mennen avèk konfli tè sa, jiskaske, kisa ki te mennen avèk konfli teryen sa, jiskaske lapolis te rive arete nou? Jis yo te fè arete nou, yo fè arete nou, nou pa konn pou kisa. Nou jis wè, nou te jis wè nou arete, nou pa konn rezon ki fè nou arete a. E jounen jodi a, komisè Ether Guillaume rann li kont ke aprè fin tande nou, nou pa koupab, li rive libere nou. Kòman eksperyans lan te ye anndan prizon an? Ah, eksperyans lan pa t bon pou nou menm. Kòmsi n ap di ti jèn parèy nou yo, si Bondye, si yo wè Bondye ta mete yo deyò, pou yo ta rele Bondye pou yo pa retounen la ankò, paske la e pa bon l bon. Ok, men di nou, èske nou te an kontak avèk fanmi nou, kòman nou pral fè pou nou rejwenn fanmi nou, kòman sa? Non, n ap jwenn fanmi nou kanmenm. Ok, yo, èske men yo gentan konnen nou libere? Non, yo pa konnen, men nou ap jwenn yo. Kòm yo pral gade nou la, voye yon mesaj pou fanmi nou k ap gade nou, fanmi, zanmi ki te rekonèt nou. Voye yon mesaj pou yo, fè yo konnen nou libere. Fanmi nou ki rekonèt nou kanmenm. Ok, dakò. Mèsi, nou te kontan fè ti pale sa. Dakò. Se mwen fanmi m ap tann pou remèt mwen paske m se yon ero nan fanmi an. Konbyen tan w pase anndan prizon? 2 zan prizon. Poukisa w te antre? Pou goumen. Goumen? Ok. Men kijan lavi a te ye pou w anndan prizon an? Bon, chè, bagay jounen an ba nou an, se anfen. Yon grenn pa Miami, yon grenn pa Jakmèl, e li pa menm bon menm pou moun manje. Ou oblije nan prizon, ou pran 2 kiyè ladan l, men se pa manje ou ta manje si w ta deyò a. Sa ke m ap bay jèn ki deyò konsèy pou yo pa bat aswete yo vin nan mizè sa. 2 zan ou pa janm pase devan jij? Non, depi lè m sot pakè vin la. Mesye, nèg k ap libere yo, nou twòp la vin. Donk ki kote ou prale la? Ki kote lakay ou? Mwen m ap moute Dèlma 75. Son sèl bagay m te ka m te ka di. Paske m konnen komisè Muscadin toujou sou nèt la, son sèl konsèy m ap mande l, ke kat mwen pèdi, ke pou m ale Jeremi, pou m al wè fanmi m, pou m al nan pye fanmi m, pou m al travay, m bezwen al nan pye fanmi m silvouplè. La ban m libète pou m pase. Kòman w rele? Mwen se Charles Francisco. Kòman? Charles Francisco. Ou pa mande yon pyès, ou pa mande anyen, Non, yo poko ban mwen, m konnen y ap ban m kòd de wout la, yo poko ban mwen. Ou te nan penitansye pou kisa ou te nan penitansye? Te blese moun nan? M apèn vini, m apèn vini. Wi, moun nan rache dan m, rache dan l, men se mwen fè arete. Ah ok, pou goumen ou anndan penitansye? Ya. E moun nan te rache dan w, ou kisa w fè l ou menm? Dan l rache tou, men se.